N ap mande mesye Jolibois e madam Nanpwen Fanm pou yo fè yon ti kanpe pou seremoni maryaj la. Ok. Nou genyen nòs mesye Jolibois e madam Nanpwen Fanm ki deside marye jodi a. Jolibois se pitit Kalabwa e manman l se Ti Nanpwen. Nanpwen Fanm se pitit Bwa Melad e manman l se Kanm Genyen. Mesye Kalabwa, mesye Jolibois, èske ou dakò pou marye avèk madam Nanpwen Fanm? Wi, wi, pas. M deside pou m marye avèk madam Nanpwen Fanm pou lavi, men lanmò pa ladan. Ok. Madam Nanpwen Fanm, èske w deside marye avèk mesye Jolibois? Oh, wi, pas. Enben, mesye Jolibois, anbrase madanm ou. Pou n kontinye. Legliz dènye tan. Mesye Jolibois, èske w deside bay madam Nanpwen Fanm bag la pou lanmò e pou lavi? Pas. M deside ba l bag la, pas. Men pas, tonnè, tonnè kraze m pas depi m fache piga l fout kite m mande l. M kraze. Demwazèl Nanpwen Fanm, èske w deside resevwa bag la nan men mesye Jolibois pou lanmò e pou lavi? Oh, wi pas, e bon mwen y ap bon mwen, e marye n ap marye. Marenn Jolibois e Nanpwen Fanm. Piske Jolibois di l ap bay bag la pou lavi, lanmò pa ladan l, kisa nou di nan sa? On nòs m fin batize, depi parenn, depi fiyèl la dakò, mwen m prè pou m dakò pou m marye nòs la. Marenn, èske w dakò avèk mesye Jolibois pou l bay madam Nanpwen Fanm bag la pou lavi san lanmò pa ladan? Wi, paske s on nòs m vin batize. Tout sa yo di m, m dakò. Mesye Jolibois, kounya ou pral bay madam Nanpwen Fanm bag la. Pas m ap ba li l. Men kondisyon nou devan piblik, mwen di konsa, pi jou m fache, piga l kite m mande l, li tou lonje l bon mwen, m ba li l. M ba li l ak kè m, men m pa ba li l lè m fache. M ap ba li l pas. Madam Nanpwen Fanm, èske w dakò avèk mesye Jolibois? Wi pas, m dakò se marye n ap marye. M genlè kite bag la. Ah, i la, i la. Bag la la, bag la la. Bag la la. Pas m ap ba li. E kondisyon nou, m ap ba ou. Mwen di w m ap ba ou, e mwen k ap ba ou. M ap ba ou. M ap ba ou, m ap ba ou bag la, m te gen pou m ba ou. M ap ba ou. M ap ba ou. Wi, m ap ba ou. Mwen di w m ap ba ou. Sa bag sa menm ye? Wi, pas m ap ba w, m ap ba li bag la. Men a kondisyon, depi m fache tounen kraze m pa kite m mande w li, tande. Ou genlè pa konn nan ki dwèt pou mete l, mesye Jolibwa. E ba li m ap ba li, wi, pas. Li ka mete l nan sa li vle, pas. Wi, pas. E m ba li, si li pa bon nan dwèt li menm, y a konn kote y ap mete l. Wi, pas. Ou ba li l. Enben, reyanbrase madanm ou ankò. N ap swete mesye Jolibwa bòn vi a de.